Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Jodi a Jan Li Ye vin avèk yon nouvo videyo kote ke nou pral aprann yon lòt fason ke ou kapab itilize telefòn ou tankou yon webcam avèk yon nouvo pwogram ki rele OBS Ninja. Rete branche e nap vin avèk plis presizyon sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Yes, nou retounen, nou retounen. Kounye a, nou pral kòmanse avèk yon pwosesis denstalasyon de OBS Ninja. Ann ale. Sonje, la fwa dènyè ke m te fè yon videyo kòman ke ou kapab itilize telefòn ou as a webcam, jodi a, sou chanèl paw la, se yon lòt fason ke nou pral konnen kòman ke nou kapab itilize telefòn ou tankou yon webcam atravè de OBS Ninja. Ann ale, ann al download OBS Ninja. Wi, OBS Ninja. Ok. It's right here. Ok. La, lè ke nou ouvri paj OBS Ninja, nou wè ke nou genyen at least 4 link. But, ann nou itilize link sa. Ok. Lè ke nou rive la, dabò, fòk ou di kiyès k ap voye l. Ebyen, moun k ap voye l la, se non moun sa ke nou pral mete la, ki se Jan li ye. Kounye a, nou prale nan, lè ke nou wè ke nou gen yon link d'invitation, men anba la, nou wè ke gen kèk bagay ke nou te gen dwa itilize. Men, n ap kite yo konsa pou yon lòt videyo. Ann ale. Ok, lè ke nou rive la, nou wè ke nou gen yon link d'invitation pou yon guest, pou yon envite. Epi, nou wè anba a, nou gen yon lòt link, men ki diferan. Ou wè ke l ekri OBS Browser. Se sa k fè ke m te di nou, nan videyo avan an, lè ke nou t ap itilize telefòn nou tankou yon webcam, nou te itilize NDI, Network Device Interface. Cela veut dire que se sou menm network sa, a savwa tout telefòn or computer te konekte pou ke yo te kapab pale. Men avèk OBS Ninja, nou pral itilize browser. Ann ale, ann al dabò, ann al voye envitasyon pou guest nou an. Nou wè la, gen yon ti siy la ke ou kapab tou kopye l. Just fè yon klik, li kopye. Epi, ann nou retounen. Yeah, ok. M ap konpoze l e m ap voye l bay envite an. E envite an kapab nenpòt kote. Li gen dwa o Brezil, Chili, an Ewòp, Ayiti, nenpòt kote a. Se sa k fè diferans lan ant NDI la e OBS Ninja a. But, yo toulède fè menm travay la. Ou kapab itilize telefòn ou atravè yo pou ke ou kapab itilize telefòn nan tankou yon webcam. Wè. Ok. Subject la se OBS Ninja. Epi, ann nou paste link la. Ok. Link ke mwen paste la, se link ke m te kopye nan la, men ni, se link sa ke mwen paste la. Ann ale. Kounye a, nou pral retounen nan OBS Ninja. I'm sorry, nou pral retounen nan OBS. Wi, e nou pral kreye, nou pral kreye yon nouvo source. Ann ale. Sonje, sous ke nou pral kreye a la, li sipoze nan sous ki ekri browser a, men li la. Epi nou ba l yon non OBS Ninja. Ok. Alright. Lè ke nou rive la, nou wè ke URL la, depi ou tande URL, se entènèt. Sonje, OBS browser. Talè a nou sot kreye sous lan nan source browser a. OBS browser, li kopye. Epi nou retounen nan OBS. Epi nou paste li. Si nou vle, e nou te gen dwa kite l avèk rezolisyon imaj sa, bon, mwen menm m gon telefòn nan men m ki yon ti jan ok, 1080p, epi li pa 720. Ok, la, lè ke nou gade, nou gen yon kote ke pou nou kapab tcheke, nou wè ke you use custom frame rate, e nou pa gen bezwen fè anyen avèk sa, men se lòt pati sa ki vrèman enterese nou, ki se control audio via OBS. Ok, kisa sa vle di? An nou di ke moun nan ki byen lwen an, e ou gen dwa wè l, ou pa tande l. Rezon an, paske fòk OBS la genyen aksè avèk audio ki nan telefòn nan. Paske sonje, telefòn sa yo, yo gen microphone e yo genyen kamera. Men nou menm, il fo ke nou tcheke sa pou ke nou kapab tande sa moun nan ap di. Ok? Nou poko gen bezwen fè ok, il fo ke nou prese refresh la. E la, mentnan, kounya, envite a, se mwen menm, se mwen menm. M pral sou email mwen, e pou ke m al pran email la. Ok, lè ke mwen ouvri l, li ban m sa. Li ban m sa. E lè ke w gade, ou wè ke l di share your camera. Wi. E lè ke li fin di w share kamera a, paske, ou di mwens share telefòn nan, paske nan telefòn nan, ou genyen kamera e ou genyen audio. Cela veut dire que li mande aksè avèk kamera, avèk audio. Nou se, nou, e nou di l wi, ke nou aksepte sa. E lè ke nou rive egzakteman nan pati sa, sa ke nou menm nou dwe fè sou telefòn nan, n ap wè li la, n ap wè l la, n ap wè yon bagay ki ekri start, epi ke nou menm n ap prese start, epi la, nou refresh, guess what? Li gentan parèt. Se fason sa ke mwen menm ke m kapab montre w kòman ke ou kapab itilize telefòn ou tankou yon webcam atravè de OBS Ninja. Rete branche, nou ap vin avèk yon pakèt lòt videyo sou chanèl pa w la, chanèl Jan Li Ye.